Hello, byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, nou pral kwit on ti pye poul. Pou nou kòmanse, n ap bezwen pye poul la. Mwen te deja fè yon videyo kote mwen moutre nou kijan mwen etwaye pye poul la e kijan mwen chode l tou. Tcheke lyen ki moute sou tèt videyo sa pou l ka lage w sou videyo kote m etwaye pye poul la. N ap bezwen dlo, m ap itilize 6 tas dlo oswa plis. N ap bezwen on zonyon. Mwen gen tomat avè on piman pike, sa yo te nan frizè a yo te ye. Nou bezwen on ti kiyè pat tomat, mwen gen ten mare ak pèsi, on ti piman pike avèk jiwòf, 2 gwo kiyè epis. Sou chanèl sa, mwen gen on videyo kote m ap fè epis la tou, tcheke lyen ki moute sou tèt videyo sa pou l ka lage w sou videyo a. M ap itilize on ti ji zoranj si. N ap bezwen on ti lwil doliv tou. E si nou itilize magi, nou mèt itilize magi. Apre sa, n ap bezwen on ti sèl avèk pwav. Ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, n ap pran pye poul la. Nou mete l nan chodyè nou pral kwit li a. Kounye a, m ap pran epis la. Mete l, ok. Kounye a, nou pral melanje epis la avèk pye poul la. M te konn gen ti pake sazon an, men mwen pa genyen ankò. Si m te gen, m t ap mete l ladan. Si nou gen ti pake sazon an, nou mèt mete l nan pa nou an pou l ka ba l yon bèl ti koulè. Wè, nou wè l gen bon kou epis ladan. Pye poul sa yo, m mèt di nou, m pral kòmanse manje l anvan mwen drese manje. Paske lè m kwit pye poul, depi lè l ap kwit, m kòmanse manje mwen menm. Ok. Kounye a, m ap mete on ti kal lwil ladan, pa anpil. E on 2 ti kiyè konsa yo. Kounye a, m ap mete on ti sèl. Paske fò l gen bon sèl ladan. Nou konprann? On ti kiyè edmi oswa 2 ti kiyè sèl. M deja lave ten an. M ap mete l ladan tou. M poko ap mete piman. M ap mete piman lè m kòmanse pral fè sòs la. M mete tomat la. Jan m di nou an, si nou itilize magi, nou mèt mete magi nan pa nou an. M ap itilize on ti ji zoranj si, m ap mete 2 ti kiyè. E m ap mete toujou lè m pral fè sòs la pou l ka gen bon asid. Ok. Nou deja konnen, m pral di nou pou n al swiv mwen sou social media m yo, Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat. M ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou n al tcheke m sou social media m yo. Kounye a, paske m bezwen l byen kwit, m ap mete 4 tas dlo e m ap itilize enpe lòt dlo toujou lè m pral fè sòs la. Kounye a, m ap kouvri l avèk sa. M ap, chodyè sa se chodyè yo rele pressure cooker an anglè. M pa konn non l an kreyòl, m kwè m te di nou sa deja. Si nou konn non l, silvouplè, mete l nan seksyon comment lan pou moun ki pa konnen non l an anglè ka konnen ki kalite chodyè m ap itilize. Bat chodyè sa ap fè l kwit vit. Mwen pral kouvri l, kite l kwit pou 30, 40 minit. Men tanzantan, m ap souke l pou m ka konnen si gen ase dlo ladan toujou. Ok? Ok, pye poul la gentan fin bouyi, nou ka wè jan li lache. Kounye a mwen pral vide l nan yon lòt asyèt pou nou ka kòmanse fè sòs la. Kounye a mwen gentan ouvè fou m sou medium high, m ap mete on ti kal lwil, pa anpil, nan sa. Kounye a w ap pran pat tomat la, paske nou konnen mwen renmen fri ti pat tomat ladan pou l ka gen yon bèl ti koulè. E anvan m bliye tou, mwen te vin jwenn yon ti pake sazon an, m te di nou te vle mete sazon an ladan. Mwen te gen yon pake ki te rete mwen te jwenn, mwen te mete l ladan lè pye poul la t ap bouyi a. Ok. Si w pa gen sazon an tou, ou pa gen pwoblèm, men mwen, m renmen mete sazon an ladan. Kounye a, m ap fri pat tomat la pou 2, 3 minit pou l ka kwit anvan nou remete pye poul la ladan ankò pou nou ka fè sòs la. Si nou pa itilize pat tomat tou, nou annik pa itilize l. Men mwen menm mwen pa rayi itilize pat tomat la. Ok, nou wè pat tomat la kòmanse boule, li pa twò boule, n ap pran nan ti sòs la. Nou mete l pou l ka dekole sa ki te prèske kòmanse boule a. Paske nou pa vle l boule. M ap fè yon ti bagay ladan ankò. Mete. Ok. Se sa ki pral ba l yon bèl ti koulè a. Kounye a m ap pran pye poul yo. Lè m di w pye poul la byen kwit la. Ok. M poko vle mete tout sòs la, men m ap pran pye poul yo, m ap mete. Mwen menm nou deja konnen, m te deja kòmanse manje yo mwen menm. Depi l kwit, malgre m poko fè sòs la, m te deja gentan manje, m sou 2 la. M ta swete lè fen videyo sa ka gen pye poul ki rete toujou nan chodyè a pou m ka montre nou. Pase mwen menm, mwen pa negosye a pye poul mwen. Ok. Nou wè l, kounye a m ap kite l pran on ti koulè. E pa pou anpil tan paske pake sazon an te ede m anpil avèk koulè a. Ok. An total dlo mwen itilize se 4 tas dlo a mwen te toujou kite, mwen pa t mete dlo ladan toujou. Kounye a mwen pral kouvri l, kite l pran yon ti koulè pou pa plis ke 5 minit. An apre m ap mete rès dlo a pou sòs la ka kòmanse. Kounye a mwen pral lage piman pike a. M ap mete yon ti kal pwav ladan tou. M ap mete yon ti ji zoranj si ladan ankò. Pa anpil pou l ka gen bon asid. Si nou pa gen ji zoranj si a, se ji sitwon nou genyen, nou ka mete l tou. Kounye a m ap mete rès likid la. Oh, ti pye poul sa, m deja wè ti sòs la pral la kò l. Oh, lè m di nou m pa ka tann nan. Nou ka manje sa yon ti diri blan oswa mwen m pral manje pa m nan yon ti ble. Si tèlman m renmen ble mwen menm. Mwen gen yon resèt ble a sou chanèl sa tou, si nou poko wè resèt sa, resèt videyo sa, al tcheke si nou renmen ble. M ap kite lyen an anba videyo sa pou nou tou. M ap goute sòs la. Lè m di w sòs la kole a, nou wè l. Lakòl, bon bagay. Epi tou sèl la bon tou. M ap kite sa fè yon ti kwit pou yon 5 minit. An apre n ap mete zonyon an. Epi tou sa ap prèske fen videyo a. Oh, lè m di nou m pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann. Si nou pa ka tann tou, fè m konnen anba kòmantè nou an jan nou renmen pye poul nou pa ka tann tou. Mwen rache demi nan zonyon an, m ap annik mete l sou li konsa. Epi sa se fen pye poul la. Si nou renmen pye poul, jan m toujou di nou an, kite kòmantè anba pou mwen, di m ak kisa nou renmen manje sòs pye poul nou. E nou konnen li bon avèk bannann bouyi, oswa nou ka manje l avèk diri blan. Mwen, m pral manje pa m nan avèk on ble. Malgre m poko fè ble a, men avè l m pral manje l. Apre sa, sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Kite yon pous up pou mwen si nou renmen resèt sa. Apre sa, mèsi anpil pase nou gade videyo yo. Epi, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.